An sou kabann sa w te dòmi? Wi, cheri. Kabann mwen an w te dòmi sou li an? Oh, kabann nou. Kabann nou. Kabann nou. Si w achte yon bagay bay mari m, pou mwen w achte l tou. M pa. Hey! Konsa w gen odas la, ou vin nan kay mwen lè fini ou soti pou w vin mete m deyò ladan l? M pa konprann ou. Premye fwa w tande sa? Se nan w ap viv wi cheri, ou pa konprann. Demwazèl, mete w deyò nan kay mwen an. Ou bay sèvis pa w, m bay sèvis pa m. Mete w deyò nan kay mwen an. Mete w deyò nan kay mwen an. Si w te dous, li pa t ap pran lòt fanm vin mete la. M pa dous? Tou nòmal fò l oblije l ret ansanm avè w. Ou genlè pa wè eta w? Eta m! Ou genlè pa wè eta w? Mete w kanpe, mete w kanpe, ou pa wè ti tèt ou, gade. Non cheri, m son fanm natirèl. M son fanm natirèl. E stop pawòl, mete w deyò nan kay mwen an. Deyò, e de chanm ki la w ap pran, w ap jere biznis pa w nan lòt bò a, mwen m ap jere biznis pa m nan lòt bò. Ah, e sa, e konsa? Yeah. Konsa w ap fè l? Wi. Ou p ap soti? Non. T'as pas salté laki? Si mi amor. Laki laki. Ok. Voy a ver si te vas a quedar aquí. Esta es mi casa y te vas a quedar. Mete w deyò nan kay mwen an! Sal! Fwa! E pou te rete? Hein? E pou te rete? E pa mari mwen w ap pran? E pa kè w genyen? Mwen konnen w ap kite kay la. Vini, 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 vini! Mwen ap kite kay la. Hein? E sou kabann nan w ap dòmi, w ap bay pòz zandolit, w ap fè tout bagay epi w vini! Bann frekan pa respekte mari moun isit la. Vin ba l Zizou. Kalme w cheri, kalme w. Zizou ap pase sou mwen Zizou. Men kouto yo, sa w fè banm banm kouto yo. Zizou m pa fou, m pa ranje pou m pike w. Ok ok men kouto yo la, w avèk 2 kouto nan men w ap rele m konsa ou tou. Kèt. Men poze. Zizou vini m ba l. Kalma manmi, kalma. Mete kouto yo la. Zizou ven acá. Depoze kouto yo, wap. Kèt, m pa fou anyen Zizou vini. Banm kouto yo. Kòman pou m ba w kouto yo? Wap rele m 2 kouto nan men w. Zizou vini m ba l. Men mwen cheri, pale. Zizou. Talè. Kounya la. Desann kouto yo. Ou vin yon fanm ou mete fanm nan nan kay map peye pou ou a. Kisa l di w la? Kouny fanm nan di m se po koko l ki mete l la. Hein Zizou? Zizou map pale avè w Zizou ap pase sou mwen Zizou. E li sa k di sa? Hein? Pou fanm nan di m konsa ke sou kabann m achte an, kabann nan ap dòmi, fanm nan di ka ke w kouche ansanm avè l nan kabann nan. Zizou pa manyen m. Hein? Esplike m, kòman pale kisa? Fanm nan di m tout bagay wi. Sa w pral di m la ankò? Sa w pral di m la ankò? Fanm nan te ka ban m pwazon nan kay la wi. Lè fini, ou konn sa k pi dwòl la, ou di m se kouzin ou? Oh l soti Ayiti. Fanm nan enkonpetan nan panyòl. Ou tande mesye? Hein? Wè lè wap fè byen mesye. Gade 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 Fanm nan soti la avwen la nan Ayiti epi lap pale espanyòl avèm. Nou ansanm nou pap kite Ki kou dat nou ansanm? Non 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 ou te dwe panse sa avan. Vini nou pale. Pa manyen m. Vini cheri. Hein? Mwen byen map travay byen di e Santiago. Tande manmi kalme w kalme w nap jere sa. Di byen map pèdi nwit. Nap jere sa, nap jere sa. Si yon pasyan te touye m pandan se tan ke map bagay li lopital la. Di m byen, map riske vi m Santiago pou m peye kay la epi tou se lòt fanm mwen nan kay la. Eske l pa ale? Menm ke l ale, bon, Zizou, twòp pale anpil. Bon m di w, m te jwenn avèk ti po gita w la, se avè l ou pral, bon ok, talè. Sa w genyen? Sa m pral pa kraze gita non cheri. Oh! Sa pral deyò. Bon Zizou, wap pran ti po gita w la. Talè e. Wè banm di w yon bagay. Wè, ou konn sa w pral fè pou mwen la? Ki mele? Ou konn sa w pral fè la? Ou konn, ey, talè, ou konn sa w pral fè pou mwen la? Ou wè ti grenn rad ou te vini ansanm avèk yo? E pa sa m achte pou yo non. E pa sa m te achte pou yo non. Ti grenn rad ou te vini ansanm avè yo a, w ap mete yo deyò. Ou wè tenis sa k nan pye w la ban mwen l. Banm tenis ki nan pye w la, al chèche ti grenn bagay yo. Zizou mete w deyò lakay mwen an, al dèyè rad yo. Fè vit. Epi tou pa pran yon grenn rad ke m te achte pou ou yo. Fè vit. Oh gardien. M anfòm wi. Bon epa epa ou fèm ranje w ou pa vin ranje gardien sa kap pase konsa? Anyen non. Tou senpleman. Oh sezi m fè manje. oblije, m sezi. Pa di m se bagay Melissa ansanm avèk kouzen w lan k ap domine w toujou non di. Non, okontrè, franchman, sa pa tèlman enterese m. Non, paske aprè m te mande w sa k ap pase, w di m e bagay Melissa ansanm avèk kouzen w lan. M pa kwè pou, kòmsi pou ta bay moun sa yo tout enpòtans sa. Oh, m fè manje, ou pa anvi manje, e w konnen m pa la tout tan. Kanmenm. Ok, m pa la menm. Apa sa, kòman lekòl la anfòm? M anfòm. M oblije te pran jodi an paske m lave, m pa t gen rad pwòp. M fè ti manje a, m pran san mwen pou m fè l men ou pa manje. Bagay Melissa Sandro a bon. Menm si w di m e pa sa, m konnen e sa. Wi, ban m di w yon bagay, Sky. Depi yè m bezwen pale avè w. Non, ou bezwen pale avè m la avè w, gad sa w pale avè m. Ou vin chanje, m pa konprann ou. Ban m di w sa. Mwen menm, fò ti moun. Se kon jis la sensèman. Ou bezwen pale avè m, Gadi, pale avè m. M vrèman kiryez. Ou pa konnen m tèlman byen non, donk ou tou senpleman wè m vrèman gen kèk bagay ou poko ka konnen de mwen. Se nòmal paske pa gen tan, ou konprann, pou te abitye avè m. W ap remake kòman ke m vrèman apresye w. Tout kote m pase, moun ap felisite w, ou bèl, ou wè kòman moun ap felisite w, e mwen menm tou kòman m satisfè de sa. So, mwen menm m gen yon kè, men, ou wè lòske m ap ede yon moun, m ede w nèt ale. Vi prive w pa enterese m sèt, right? Ok Gadi, men poukisa w ap pase tout wout sa yo? Sa w ap di m ou prale just rive dwa? Fòk m pale, fòk m pale avè w. Non sèlman m tande, apresyasyon ke m gen pou ou, respè ke m gen pou ou, e sitou jan ke mwen menm pèsonèlman m te byen avè w, oswa fason m te, m vin rekonèt ou, m pa ka di w yon bagay ki pou deranje w. Men sepandan, fòk m ka pale avè w paske an reyalite wè isi Sendomeng, m pral gen dizan, ou pa janm vyole a pèsonn. Gadi, kisa w pral di m ojis? Kite m di w byen, m vle ede w. E m p ap janm sispann ede w. Men Gadi, sa gen konbyen tan depi w ap ede m? Kòman w vle ede m? M konnen ou tankou, e tankou yon papa Bondye te met nan Sendomeng pou mwen, m konnen w ap ede m e m konnen w vle ede m, men kisa ou gen pou w di m? Kisa m fè w? M fè w bagay ki mal anndan kay la? Non, ou pa fè m anyen, men mwen menm tou senpleman m vle pale avè w, paske pou ki rezon si m pa pale avè w, gen de bagay ki p ap fèt byen, e answit m pa vle tankou pou m ap viv avè w mal anndan. M pa gen pwoblèm avè w non, m byen tou sa. Sensèman, si w gen vi prive w, vi prive w, vi prive pa w. Men m pa dakò, pa egzanp, si toutfwa ke m nan kay la la pou gen kèk ti sekrè pou w ap fè m, pandansetan ke. Bon, se bon mwen k ap di w si w gen sekrè w pou w pataje avè m, kounye a w panse m pral gen kòmsi sekrè epi m pral sere yo. Ban m di w yon bagay. Gadi, Gadi! Gadi! M pa panse se jalouzi m ap fè pou ou non. Men ban m di w, non ban m, ok, talè, talè, ban m ti tan. Ban m ti tan wi. M pral pale avè w. Oh, Sandro! Chaje! Sa k ap fèt, frè m? Kòman w ye? M la. Anfòm. Salut demwazèl. Hi. Anfòm? Anfòm. Kouzen, w ap bwè menm? Oh, Sandro, bon, vin lakay m, w ap mande si m ap bwè, Sandro. Mwen, ou wè m te la m demake, paske m pa konn se pa kou vin tire sou mwen ankò, Sandro. Non, m pa la menm. Sa k pase? Sa k Ou pa chita? Non, m anfòm, m anfòm. Mwen ok, pa gen pwoblèm. W ap bwè Sandro, gen lajan ou bwè la, wi. Monchè, m anfòm. Ok, frè m, sa k ap fèt? Kouzen. Kòman w ye? Kòman kò a ye? Oh, Sandro, Gaz, e pa li ki Sandro a? Yeah. Okontrè. Kòman w ye? Mwen anfòm. Se mennaj ou? Non, non, mwen gen sa. E sè Melissa. Oh, sè Melissa. Jisteman. Nou deja pale nan telefòn? Wi, Melissa te fè m pale avè w. Melissa te fè m pale avè l. E vre? Ah bon. Nou te pale nan telefòn. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Bon bagay, m anfòm. Kòman w ap bouje avèk sè m nan la? Bon, nou la, ou konnen. Pa fè l soufri non. Non, pa gen soufrans. Pa gen soufrans, pa lave non frè m. Kisa k pase? Ebyen gade, bon m di w, m anndan wi, ou konnen m te lave de twa rad, m pral pase yo. M panse mennaj ou, m gentan panse mennaj ou. Non, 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 se ti okontrè m ka ba w istwa. Bon, aprè di m pa ka ba w istwa paske, bon, m pa ka di w anyen de madanm ou. Ou gentan marye a? Ebyen n ap pale talè cheri. Ban m fè yon ti pale ak kouzen m tande. M byen kontan nou rekonsilye tande. Ok, ok, ok. Kouzen pale non. Ou marye a frè m? Kouzen, monchè. Swiv se bag la sa. M vin kote w la menn. Ayayay kouzen, bon bagay. Monchè m vin kote w la menn. Sa k pase frè m? Se vrèman sorry menn pou sa k te pase yo menn. Poukisa? Ah, gen anpil pwoblèm menn. Pwoblèm kisa? Gen anpil pwoblèm kouzen. Nan ki sans? Bon, avan tou menn, m ap di w sorry pou tout bagay menn. Sorry. Fanmi rete fanmi menn. E vre frè m. bonè, men. Maten m pa, wè m ap mache, ay, m pran nan pikan. M ap mache la m a tout on dòmi nan je m. Ou fè m leve twò bonè monchè. Fò w pa ret nan kay non apa. Fò w pa ret nan kay non. M sispèk depi lè nou pa ret nan kay la tou, n ap leve bonè a m sispèk yo gen respè pou nou, pa yo pa di nou anyen. Men, lè w rete ansanm avè yon moun menn, chak jou moun nan wè w devan je l, moun nan p ap gen respè pou ou non baz. M santi m gen respè. Ou wè matant mwen pa di m anyen. Depi w leve papa, fò w pran lari. Menm nan telefòn yo pa rele m. Non monchè, depi w leve fò w pran lari. Men nan twotwa w ta. Papi G, ban m di w yon bagay. Ou pa sispèk yon bagay nan kay la? M pa se sa m panse a non. Ou pa wi l monchè. M pa se sa m panse a. Ou pa wi l menn. Pa di m de bagay matant mwen, ou pral pale m de vant matant mwen, ou sispèk. Ou pa santi matant ou gwòs? M vrèman dezole man. M vrèman dezole man. Di m sa k gen. Sa vle di ou wè kèk bagay. Monchè, men sa desi m. Sa m te panse a pa sa menm. Aprè tout depans, achte tikè, rantre, lwe Airbnb, fè tout depans mwen menm, so. M manke mouri kouzen men. Ou manke mouri? Ah, m manke mouri men. Tonton m rele w non. Monchè, m al dòmi kay Melissa men. Pandan m fè yon ti dòmi men, m fatige, nou fin enjoy nou konprann. Epi, yon nèg sou kote l sòti menm tou sou, boutèy li nan men l, ouvri pòt sou mwen menm. Ou pa blese kouzen? Monchè, non, nou pa goumen. Konprann? Bon, nou diskite anpil. Bon, nòmalman menm, misye fè m konnen ke se kay li. E yon kay mwen menm, nòmalman, m panse mwen k ap peye l. Monchè kouzen, lavi nan Sendomeng pa fasil vre non. Se nèg sa ka fè m sa. Wè si m pat gen anpil metriz la, lè dènyèman lè w manke touye m nan la. Kouzen m fè anpil erè menn. M ap wè si matant p ap di m anyen, imajine w mwen ki leve a matant mwen. M panse w pa t santi matant ou gwòs. Matant mwen a yon nèg ou poko menm gen 1 an ansanm avè l pou gentan al ouvè pye w ba li w ansent pou li. E bon m di w bagay tou menn. Sa nève m e m santi enterè m menase baz. Ou kite Jerry vin gen viza la sou ou la tou menn. Jerry gen viza l depi avan la matant mwen wi. M pa konn si se kèk fo papye l te fè la nan anbasad, si l fè fo dosye li gen viza, li gen viza depi avan la matant mwen. M pa menm kwè m pa menm tande se Etazini yo te kwaze. Kounya pou m gon semèn map se yon lè konsa w wè Papi G, yon lè konsa w pa wè l. Se yon parèt li fè la, l disparèt, ti gason sa Jerry pote nan kay la gate Papi G nèt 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 nèt. Men m pral vwayaje m bezwen pou m kite bagay nan men l pou l peye bil yo, m pa ka jwenn li. Pa janm wè Papi G sa li l konnen m al travay jodi an, l pa konn si m la. Li pa konn si m, kounya lè m fin pati la, nèg sa yo pral pran kay sa pou yo. Yo pa pran kay sa pou yo. Kote w Jerry? Yo ap vann kay sa sou nou wi. Humm. Janm wè ti gason sa w vini an la vin gate Papi G eta sa la pa gen anyen yo pap fè. M vin pa fye youn menm Papi G m vin pa fye ankò. Kòm e ti neve m li ye mwen ki te gentan leve l m pa ka lage l nan lari e sak fè m ap kite l nan kay la men m tap mete l deyò anvan m sòti. Gate nèt ti gason gate lòt la. Kot ti gason sa soti nan tou Lewogàn sa eske l te ka bon vre? Bann kleren sa yo. Men l bezwen vwayaje gade lè l ye, kounya la menm m pa janm ka jwenn ni Papi G, ni ti raketè w la w mennen la. Sa k pase? Kiyès ki ti raketè a? Wi jeneral. Lewogàn ou soti kote w soti avè l ou vin pran kay la pou nou. Wi jeneral. Men avan m men yon pakèt kòb, m mesye k sot kote l soti tankou yon moun fou vin touche nan men m di ke m yo lwe l kay lan. Kounye a m peye yon pakèt lajan pou kay la deja. Kounye a lè nou ale la y ap tou vann kay sa sou nou. Kote ti mesye yo? Y ap tou vann kay lan sou nou. M pa wè yo. Bon m voye kòb m bezwen ba yo la pou m ka deplase. Nou gen vòl avèk 11 è. Ban m rele Jeff. Fò n met may tou papa yon lè fò n gen viza tou menn. M gen paspò e viza m poko gen. M gen paspò. Talè, talè. Alo? Nou pa lwen non, nou pa lwen non la. M ap tann ou. Pou n ale la, y ap pran kay la pou yo. Y ap vann kay la. Di Papi G matant li ap tann li la. Ah, sa misye fè la? Enben oke. N ap vini. Eske nou la? Men gyèt mesye. Pou bay kay la. Shit. Kiyès ki rele w la? Hein? Non monchè. Jerry m tande k ap rele w nou fè twòp tan nan lari. Oh! Misye frekan. Wi. Bon. Ou wè jan lafi an frekan. Kounya m granmoun lakay mwen. M granmoun pou Jerry panse. Bon, jodi a m p ap antre. Jodi a pa gen antre non, 2 DM li ye. Gade. E si l fo n ap dòmi nan otèl. Poze w monchè. E ou menm ki pa konn tande. Ou sonje lè m t ap pale w de bagay de boul bòlèt granpapa m te vin ban mwen an? Sa k pase? Si w te met tèt avè m, m t ap fè plis kòb. M fè 10 000 pesos. Woy! M pral wè si w konn konte an espanyòl. 1, uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Ou pa fò. Gen de k pase m panse se yo. M ap separe, ban m premye pa m non. Poze w! Wè, tande. Ban m kenbe yon pati monchè. Kòman m ba w kenbe yon pati? Ban m kenbe yon pati, nou de nan lari, si pou n pran moto. Ban m kenbe. Vwala. Cinco pa ti, cinco pa mi. Vwala, vwala. Kounye a men sa k pral fèt la. Ou konn sa k pral fèt la? Nou bwè byè twòp. Jodi a n ap bwè wonm. Epi ou konn sa k pase? Nèg pa sipòte nèg. Nèg pa adjouda nèg. Ou sou m m p ap sipòte w. Ou sou tou m p ap sipòte w. Vini. Tout ti vis. Vamos, vamos. Fè dola m pran lè, fè dola m pran lè. Kolona w, kolona w. Kolona w ki bò? Kolona w ki bò? Men ti vakabon lan w ap di k bon moun lan wi. Men ni. Men ni. Apa lòt jenerasyon t ap defann apa chèn mwen nan poul. Èske w wè yon timoun de byen k ap antre la? Èske w wè ti vakabon lan pa menm bagay avè l? Sa k pase la? Kote nou te la? Men moun w ap plede pou li a, men ni. Kolona w, kolona w, lakay la, li achte kay la nan men w. Apa w pandan w ap pale apa chèn mwen nan men misye? Avè yon chèn nan kay la m pa ka vini si misye sou pwoblèm li ye. Epa m wè malèt m ap fè yon sòti la, w ap fè yon sòti. Si l te si e pran l te pran l li pa t ap mete l nan kou je l. Li pa t ap mete l pou l te manje. M t ap retire l nan kou m depi deyò matant. Wi, si e te pran l te pran l li pa t ap mete l nan kou l. W ap defann ti vòlè sa toujou. M gen bagay mwen pèdi nan kay la m Li pa ti vòlè Jerry se yon timoun mwen leve ou pa ka di l ti vòlè mwen konn kijan m leve l. Si l te vòlè l li pa t ap mete l nan kou l. Sa pa menm lò menm. Bon kote w al pran nan m gen menm gen kòb ki pèdi m pa janm wè yo. Jerry mechèl nou pa bezwen pale anpil pou li. Papi di pat vòlè si l te pran li pa tap mete l nan kou l. Men nan malèt ou. E banm di w m pral kite m pral kite peyi a la. Pa dakò lage. E m ap pale wi. Cheri m pa vin la non. M pral kite peyi a la gen video pou peye. Bon lè w ale patron, bon patron, bon la bagay yo pa anfòm nan menm epi w prale. Non, pa m pral ba w chèn E kenbe sa, sa pou peye bil kouran. An se li menm w ap bay peye. Bon, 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 papye a, kòman w fè li w ap bay peye bil kouran? W ap bay misye peye bil kouran avèk papye a pou mwen. Bon, ban m peye la. Kòman w fè w li w ap bay peye bil kouran? E bon, ou tou ba l kay la? W ap kenbe kòb sa pou peye kouran, peye entènèt. Ki kòb l ap kenbe a? Ban m kòb la. Ki kòb l ap kenbe a? Se pa pou fè kòb dola nan kòb pa w, se pa kòb mwen. E pa mwen k travay isi a. W ap gade fèmen bouch ou. Ban m di w bagay, w ap peye kouran, w ap peye entènèt, epi rès kòb ki rete pou epi lave machin yo pou mwen anba, tou lè 2 machin yo. M pa gen pwoblèm non. Ou kite kle machin yo? E m kite kle machin yo men pa deplase avèk machin yo. Ki kòb ou ba li la Jerry? Okipe afè pa w non, ou gen kòb pa w nan men w, kite m regle afè m. Non, fò m konnen konbyen kòb ou ba li an. E jere tout bagay, ou konnen lè m vini m ap pote swag ba ou, tout bagay nan men w. Konbyen kòb ou bay Jeff la? Non, ou gen kòb nan men w, w ap jere tout bagay. L ap pran pòz kriye nou pa ta janm bon timoun. Cheri, ban m di w, ou konnen malgre nou gen first class, ou konnen fòk nou ale degaje w regle sa pou fè ak. Papi G. Men, kenbe sa. Ay 400. Non, sa e kòb ameriken w ba nou an. 500 dola. Sa e. Sa e 500 dola, w ap chanje l, pou w kapab jwenn pou peye. W ap byen avè l. Pou peye enpe bagay. Li vin la, fè yon gwo pwovizyon. Wè l vin la, ou met pa sou alimèt nan bouch li, l ap pran dife. Tèlman l santi kleren. Li pa bouch li santi kleren Papi G. Kote w te ye w t ap bwè la? Wè l bege. Jeff ki te fè m sot fon ti bwè. Jeff ki sot fon ti bwè. E pa goute yo te ban nou goute? Goute yo te ban nou goute. E pa goute yo te ban nou goute? Gade je ti gason an non. Ou menm kòman w fè al toujou al mete dlo kleren? Kote pou m al fè cheve w la? Kage l nan tèt li. Misye k ap plede pou m te misye, men misye pran m fè sòti avè m, sòti avè m byen bonè. Misye ap plede pou m sòti avè m byen bonè. Mesye, m ba nou kòb nan men nou, m pa voye nou al bwè kleren. E li menm ki di m konsa, o, o, li pa nan ti byè. Misye ap plede fè m sòti byen bonè antre ta. Non, ban m kòb la, m prèske pa kite kòb nan men w wi. Bon, nan bwè kleren pou m kite kòb nan men w. Li bwè sa l sot bwè, li cool. Papa pa menm mwen ki bwè men misye mete l nan bouch mwen matant. E sa w pa fè 500 dola sa? Mwen ki mete l nan bouch li. Pa kè misye. Sa odasye. San sa pou m fè pwovizyon, san sa pou m fè pwovizyon, sa m fè. Ey cheri, kòman w fè bay misye tout kòb ameriken sa nan men? M ta pral ba w 800 dola m pap ba w tout kòb sa paske ou tonbe nan bwè kleren. Matant, men pa mwen ki bwè l. E li k bwè l, m wè sa nan zèl nen w wi. Madanm, sa m ka fè a 700 dola nan Sendomeng? Mwen t ap ba w plis kòb, se paske w pran e aksyon w sot fè a k fè m pa ba w. Ki aksyon, ki aksyon m sot fè? Ou sot fè m peye w plis kòb la pou kay la w te lwe a. Mwen te lwe kay la, ki kay m lwe a? Mezanmi, kè m vin di m tande yon bagay. E pati y ap pati, m ap fè yon jan m ba yon pawòl. Al fè m l ap rele m la. Djelere di mwa se Papi G ki pran kòb la nan menm. Kiyès ki Djelere a? Ou pa konn Djelere a? Kiyès ki kòb li ye? Antouka ou konn ti chat ou a. Antouka ou konn ti vòlò la tande. Jeff! Degaje w ansanm avè l. Jeff, Jeff, Jeff konn yon bagay, lè nou tande sa l kouri. Cheri ann ale. Pa mande Jerry a Jeff ba mwen menm ki lwe kay. Wap mande ann ale? Ba di moun sa yo vann kay la sou la, lè yo vann sou wa konprann. Pran malèt matant ou ann ale. Matant, matant, bay fanmi yo ret fanmi yo matant. Ok. Ok matant, sa fè 7. Fè l rive 10 non matant. Ann ale, ann ale, fè l rive 10 kote m jwenn tout sa. Fè l rive 10, fè l rive 10 non matant. Mwen menm avèk ti kòb mwen rele w la. Matant, bon bagay ou pa janm di m matant. Sispèk ou ansent nan kay la, matant pa janm di m sa. Lopital m prale lòt bò, ann ale. Cheri ann ale. M ap mennen w, m ap mennen w Papi G, m ap vin chèche w. Gade, ou pito pati a Jerry pou pati avè m. Epi w kouri. Ba nan pa lan l prale non. Paske m pa anfòm, e li pral ede m lòt bò. M ap vin chèche w Papi G, pa enkyete w. On ti fi pou fè tande matant. Ou te gentan konn matant mwen ansent? M pa t konnen. M pa t konnen. M pa annafè avè w non, kite m M ap fè nou sipriz. Matant, wè n ap fè tout travay yo tèt frèt. O Jezi, sa m pral fè la Jezi, tout kote m pase yo pa resevwa m. Gon kouzin mwen m gen anpil tan m pa tande l, ban m rele manmzèl m gade si l te ka ban m fè yon 2 semèn lakay li. Telefòn nan ap sone l pa pran. Frè m, ou pa tande frè m, connection. Cheri ann ale. Mèsi matant. W al bwè kleren avè m? Non, non, non. Ale, wè, matant, Bondye ap fè tout bagay. Bondye ap fè tout bagay. Fè jès avè m, men jès ou pa fè avè m. Kòb kay ou a fèmen, ou mèt pran l. Kòman fè m, kòman fè mwen m ka fèmen, Ann al non, mezanmi. Ou pa pral anyen vre? Ba l 100 dola nan kòb la. M renmen misye, matant. Bon dlo nou renmen. Anpil lanmou pou li. Cheri, ala fè misye pa byen non. Nou prale, moun yo ale menm. Mete l nan machin nan. Dye, Dye, atansyon ou pa tonbe Dye. Ouh, men li sa rive bèl, men li sa. Ay. Woy, ban m rele ti mouche. Si m jwenn ti mouche, m konnen m ap sove tout afè m, m p ap nan lari ankò jodi a. Kounya lè di kounya m se son pòs ki kounya yo mande pou m ba li Men sa w di nou menm, sa w di nou menm. Ah, Ou te di ou pa konprann mwen, si w di ou pa konprann mwen, m pa di moun nan pa konprann monchè. M pa ka di moun nan m pa konprann. Ah, m fin a manzè wè sa. Alo. Oh baz kòman w ye cheri? Depi w rele m la, sè ke se lajan m, lajan m ou rele m pou ban m. Ah ti mouche ou konnen e pa pou kòb la m rele w, ou konnen lajan w nan men baz ou men. Non, de twa semèn te bezwen vin fè lakay ou wi. Oh, ok. Ok. Ah Melissa, ou konnen baz mwen w ye. Ou konn sa m di w, ou konnen kay mwen se kay pa w. Ou wè sa m di w la, m pa gen anyen m ap kache w menm. Se pou mwen depi kounye a ou ta dwe vin nan kay la, men gen yon ti pwoblèm la. Ou konnen kay la se responsab yo te ban m responsab li bagay sa yo, patwon an vini sot lòt bò. E mwen menm avèk yon patnè m nou t ap fimen anndan. Kounya pandan bòs la vini, pandan bòs la vini sot lòt bò a bagay sa yo, nou ansanm n ap fimen bagay sa yo, anpil pale anpil te fèt. Kounya m pa responsab kay sa ankò la. Men ou konnen mèt bagay la pa t dwe nan fimen, poukisa w t al fimen? Ah ou konnen si m te konnen m t ap vini m pa t ap janm al nan bagay fimen anndan, ou konprann sa m di w la. Ebyen pa gen pwoblèm non. Yeah. Yes. Yo, sa k pase konsa? Sa w ap di konsa la menm? Ah, yon ti fanm ki rele Melissa baz. Konn sa m di w non? Mwen te panse l gen may, li te avèk yon enjenyè, enjenyè a kite li nan lari, paske m pa konn istwa. Manzè nan lari kounya la, kounya e mwen l ap vin bay bri. Ah, l ap met may sou ou? L ap vin bay bri pou l desann lakay mwen. Ki tou ou kwè sa entelijan? Ou selon pawòl. La vuelta, la vuelta. Será la vuelta. Soy rico, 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 yo soy rico, soy rico, soy rico, yo soy rico, yo soy rico. Ey, tout bagay fèt pou pale, mwen pa vle pawòl ansanm avè w. Dèk bagay a fèmen kay nou ap pale avè m. Mwen tan fèmen kay la. Mwen tan fèmen kay la. Mwen fèmen kay la pou 10,000 peso. M pa t fout ou 5,000 peso? W ap kale non w a biye avyon k pral ateri sou Channmas la. M pa t ba w 5,000 peso? Soy rico. Bon, yo remèt li si misye, si Djelere tounen la ankò. Nèg ou wè t ap fè bri avè l lè w te kouri a. Kounya e vann e vann e vann li. E konbyen kòb yo ba w la? One, two, three, four, five. Frè m! Pa bliye! Ou tande yo di w pou peye bil yo. Ey! M pou peye. Ou se kay m pa t tande. Ou no entiende? M ka Fuck you. M ka fè w peye kòb, m ka fè w peye kay pou dòmi a sa nan men w la. Tu no entiende? M ka fè w peye kòb a, m ka fè w peye kay a sa nan men w la pou dòmi. Kolonao, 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 kolo, pita la, kuelo. Tcheke de Dominiken. Ba l gade kòm sou Facebook la, wè. Sou Facebook, Facebook. M di w tande Kapèdi ap di bagay sa, depi m sou li, sou li. Fò m fè yon lòt pòz. Yes. M ap fè w parèt tankou gran. Hey. Bay Facebook sa men. Wè dènye foto m fè a? Hey, bay Facebook sa, Kapèdi toujou ap pale m de li menn. Wè Facebook. Ak de nesans mwen m pa t vini ki fè m pa enskri. Kapèdi te di l ap enskri m wi. Ah! Men. Woy! A kisa w pa t vini fè w pa enskri sou Facebook? M t ap enskri ak de nesans mwen m pa t vini. Oh oh. Kibò w soti nan Ayiti a? Monchè, m soti anndan. Ah, ou sot anndan vre. M gen anpil nèg bò lakay mwen k vwayaje ki sou bagay sa yo. Fò w jere, fò, ou wè m pa gen kontwòl Kapèdi la. Misye sou Facebook m ap jwenn li. Ou gen nesans ou la? Non, m pa vin nan bagay sa. W ap bezwen ak de nesans ou, de bout foto. Aprè sa w ap bezwen 2000 pèso pou m enskri w sou Facebook. Ah, se la m te bezwen w rive a vòlè. Kapèdi te di m e pa konsa. Bon vòlè k te di m konsa vre. Ou panse w fò? Ou pran pou nèg sòt. Ey, ou panse w eklere? E gade m ap gade kò m kote w ye tou. Ou p ap bezwen kòb la vre, sèlman ak de nesans avèk de bout foto a. M p ap bezwen, m p ap bezwen ak de nesans papa. De bout foto a m ap bezwen pou moun wè e lè yo tape, m p ap mete Jeff non, m ap met Ti Kann. E non sa yo te konn lontan pou ansyen zanmi m yo ka wè m. Ki non w mete? Ki non w mete? Papi G, ti nèg matant mwen. Ah. Mwen menm m ap met Ti Kann papa pase Jeff, Jeff. E papi m mete, e papi m mete paske w konnen papi yo te konn rele m lontan. Yo te konn rele w papi lontan. E m ap enskri w sou Facebook non. Pa di bagay sa devan moun tande, w pa bezwen gen nesans pou enskri sou Facebook non. Ki ak nesans, se pa de bout foto m ap bezwen pou yo ka wè mwen menm pou nèg bò lakay. Yo, m gen anpil nèg bò lakay la dyaspora. Ban mwen foto yo. Ou wè foto sa? A fè nenpòt 12 like. A fè like, sa like la? like. Epi moun k ap renmen foto a. Ah, moun k ap renmen m. L ap fè like, l ap fè kòmantè. Mwen m pa m yo, mwen m ap gen anpil moun k ap renmen m. M ap gen anpil moun k ap renmen m paske m gen anpil ti nèg bò lakay la yo pati. Genyen k al Chili, genyen k al Miami a pye. Nèg yo ap jwenn mwen. Ki fò w tcheke ka pèdi avè m tou wi. Lè w rive ma jere sa pou ou. Lè w rive jere sa pou mwen tande, m bezwen tcheke ka pèdi. Pa gen pwoblèm monchè. Kòk letan m pa met espwa m la nan bagay sa, bay pa menm telefòn. Yo pa de nèg sa yo. Se la pou m ta wè nou. Oh! Mabouchi pi malo, silvouplè. Pa ou menm non, bòs. Ou di Papi G pi malo. Papi G mwen li. Poze pou mwen. E mwen Papi G a wi frè m. Zanmi Papi G m rele. A on nèg ap pale, m vin nou di. M pa nan bay lame avè w patnè. Pase mwen menm, yon sanzave tankou w. Gon bagay m pa konnen. Vagabon tankou w m pa ka pran lame nan men w. Poukisa? Papi G m pa t janm konnen w se te vagabon konsa, w te odasye konsa non mwen menm. Ey, pa site non m konsa papa. Se Papi G m ap pale mèt la. Ou k Papi G a? Wi, mwen k Papi G a. Men bagay. Misye di m se li k Papi G ou se Jeff. Gon bagay m pa, gon bagay m pa. Li pran kòb mwen nan men m pou l lwe m kay. M ap dòmi nan lari. Bagay sa matant m ap pale a. Ebyen nou pa remèt misye kòb la, misye ap pale anpil la la. E pa ou k remèt mwen kòb la non, matant ou k remèt mwen kòb la. Mwen anrejistre, mwen anrejistre pou matant mwen tande monchè. Ou pa t manje nan kòb la tou? Misye di m se ou k Jeff la. Li menm se Papi G. Anben e frè nou ye, nou viv tankou frè, nou chanje lè non lè nou vle. Pa mete nan bagay frè w. E frè nou ye frè m, nou chanje non lè nou vle. Misye Papi G, m Jeff, misye Jeff, m Papi G. Matant mwen pa remèt ou kòb la? Wi. Wi. Anben men poukisa w vin pale anpil la? Al fè wout ou frè m. W ap fè yon bagay? M pa gen m ap fè menm fè m di. Fè wout ou, fè wout ou, pa vin pale la. Fò m di w sa ou menm. Bon, ou gen pou moun an wi. Talè, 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 ban m di w. Èske w gentan jwenn kay la? Wi, m jwenn kay mwen kounya. Anben al lakay ou, al lakay ou. Ou jwenn kay ou. N ap dòmi nan yon bèl kay kounya la. Nou gen de chanm la, si w bezwen kay nou ka toujou fè bon. Ey, ey, wi. Ban m konnen nou tout se menm. Nou de chanm sèlman, nou gon kay man. M gentan gen kay non, pa pale m de kay. Yo kite kay la nan men nou. Men lè m ta pral vle moun mouri m pa t ap pran kay nan men nou. Tout mèb lakay e mèb kopi nèt. Mèb serye. Menm vèso, menm vèso. Ah, donk. Afè pa nou n ap pale la. Monchè frè m, Pa manyen m, si w vle ou ka vin nan kay la avan aprè w ba nou kòb la. Kiyès? Non. Rad li pa janm chanje. Non mwen, ok, m lave l. Hein? M di w lave l. Ou pa lave l, ou gen 5 ladan l. M lave l. Chè Papi G, ann ale tande pou n al chanje kòb yo. E fò m di w sa. Ou gen kòb pou manje? Ou konnen n ap dòmi a 2 dominiken nan aswè a. M pa gen kòb nan men nou. N ap envite w nan plezi. M ap di w sa ti gason. N ap envite w nan trisòm. M pa envite m nan, m pa nan kou wal nou. M ap di w sa ti gason. Wè si w pa fè espè w ap mouri. Oh, pa lwe bòs non nan figi nèg la. N ap bat mwen? Sa k pi fasil. Non, bay misye vag. Non monchè, ann ale. Misye vag. Si n ap bat mwen, pou nou bat mwen. Mwen, a pa gen kèk kòch la. La nou bay vag. La nou bay vag. A pa gen kèk kòch. La nou bay vag. Vòlè, ansyen vòlè. Se ou k vòlè, ou pran kòb mwen nan men pou lwe m kay. Ou pa lwe m kay la, gade sa k pase w. Kòb ou pa nan men w. Oh! Gade! M bezwen konnen si m pa fè jistis mwen avè nou. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Nou jwenn bout nou. Bann odasye, bann ti vòlè. M ap fòme yon wè talè konsa. Se mwen te gen ki pou te ban m kout galon an. M ap fòme yon wè talè. Men nou gen pou nou wè bagay. Bann odasye. Alo kouz. Alo kouzin cheri, kòman w ye? Ah m la wi. E ou menm, sa va byen menm? W ap byen pase? M di w, gen semèn m t ap mande w pou m vin fè lakay ou a wi. Non, e pa pwoblèm grav. Ou konnen, avè mari m nan m gon ti pwoblèm. Bagay sa yo, nèg la ap ban m pwoblèm. M te vle fè yon lèse m al fè yon 2 jou kay fanmi m. A kouzin, ou konnen lè pi nou ansanm avèk yon nèg li pa respekte nou, nou pa pou ret pase mizè ansanm avè l. Men m ap vin lakay ou a, si w konnen w ap ban m fè 2, 3 semèn nan lakay ou, piga w di misye sa, paske misye ap plede chache m tout kote, m pa vle l konn kote m ye. Bon kouz, ou konnen kay mwen se kay ou. Ou konnen m pa t ap janm vle w pase mizè nan lari a. Bon, ou konnen m pa ta vle sa. Ou toujou prè pou w ede m, m ka ede w nenpòt ti sa. Men, kounye a gon pwoblèm. Mari m fòkè, mari m jalou anpil. Li pa vle m kole ak pyès moun, li pa vle m fè zanmi, li pa vle m fè anyen. Sitou, li pa kole m avèk pyès moun nan kay la. Men cherie kouzin mwen, ou pa ka lage m nan lari, bon se sèl espwa m te genyen. Ah non, m pap gen pwoblèm ansanm avèk mari w la, ki pwoblèm pou m ta rive gen avè l cheri? E fanmi m ou ye deja. Oh oh humm. Ebyen kisa m pral fè, w lage m ou kite m nan lari a? Ah kouzin monchè m pa t panse w t ap fè sa. Epi m pa vle pou misye ta manyen w, pou ta derespekte w. M pa vle sa. M pa vle pou misye ta manyen w nan kay la, pou ta fè w bagay konsa. Ou konnen se kouzin mwen ou ye, m pa t ap janm bezwen sa pou ou. E ou konnen m jalou. Ah kouzin, si se pou sa m p ap gen pwoblèm ak sa bebe. An? Sa pa anyen? An non, m pa gen kote kouz. Mwen tcheke lòt kote, m pa gen kote. E pa fè manje tou, n a pale. Bye. Alon zen. Nan kisa m pran la? Epi sa nan cho tout bon. Sa m pral fè la? M gen tout nèg yo sou telefòn nan, gen anpil m te bloke. Kounye a m ta debloke yo pou m konn kisa m ta fè, sa m pral fè, sa m pral fè. 15 minit lan, e pa 15 minit li vle di? 15, 15, 15 minit mwen konn di m pou ki mirak li poko rive la toujou? An, li an ameriken, lè. Kot m te wè Mane deja mesye? M pa vle manzè sot travay pou l jwenn mwen la. Mwen menm ka pèdi. Ap vin fè sa pou fanm nan nan Etazini oubyen nan Miami m pa konn kote m ye la. Nan menm zong gason pou zong mwen pa ka bèl nan lave veso. Map tounen Sendomeng. Bon rive m rive. Map pran pika pou yo 6 pyès. Kounya yo ka vann yo a 7 pyès wi. 7 pyès manje avè bannann pese. Dominikèn yo, bachata, konn gade m sonje danse. M ap sonje, m ap sonje. Oh, ta, sa e pran. Ay, vin non frè pa m, vin non, vin non. Pa ba w ret deyò, m kite pòt la ouvè pou ou. Non, monchè, bon, m pa tande, bon, nan, pase, bon, konn la, m pa prèt anpil non, patnè. M gen randevou studio la, se parèt m parèt just pran w, pran w deyò. M pa gen plis bagay ke sa non. Men wi, men wi, Franco. Franco, sèlman woulib la m bezwen. Paske desizyon an m pran l, m pran l deja. Ah, monchè, se youn nan desizyon w pran. Bon, nou t ap pale nan telefòn sèl, m panse ou t ap chanje sou desizyon an. M konnen w pa abime m a desizyon an, Franco. Men ou menm, poukisa ou kanpe tay fò ale? M konnen men, bagay yo pa bon pou tout moun. Wè mouvman rezidans bò isit, li pa lavi etènèl, li pa paradi. Men li itil wi. Li se youn nan bagay majorite jèn ap chache wi. Se yon lòt pòt de sòti, ou ka toujou pran desizyon. Men mwen menm kòm zanmi, li enpòtan pou m di w sa. Franco, m ap di w sa sensèman, ou wè mouvman lave asyèt nan Etazini an, ou jèn gason zongon pa ka bèl, kò m ap fè twalèt ti granmoun, Yo, wè yon ti granmoun nan men w, si w met premye, Ou wè l plizoumwen, ou met dezyèm, l ap tranble, twazyèm li etenn nan men w. Monchè, li enpòtan pou m di w sa tou, se yon mouvman sanwont li ye. Antouka, mwen m pa ka ret tann rezidans lan. Ke rezidans lan tann mwen, mwen menm. Ann ale. Non men rezidans pa ka tann ou bwòdè. Depi w ale la tout bagay fini. Monchè. Sa vle di. Franco. E, e, avan w ale tou, ou pa di dam nan w ale, ou pa di. Pa kite l konnen monchè. Oh, non monchè, sa pa fè sans. Ou la, ou lakay moun nan bwòdè. Franco, mèsi anpil pou liv la. Non, monchè. Ou wè m gentan di w mèsi deja. Non, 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 ti papye ou ta ekri, ou ta di dam nan konsa. Ou kite kay la menm. L ap gentan konprann. L ap gentan konprann? Ah monchè. Eksperyans Etazini avèk eksperyans Sendomeng se yon lòt bagay diferan. Frè pa m. Ou pap byen viv, m konnen, m konn bagay yo. Mèsi pou konsèy la, men mèsi pou woulib la. Mete m nan stasyon avyon ki pi pre a la. Ah bòdè. Mete m nan nenpòt stasyon avyon. E ou m vin chèche la. Wè, vòl dirèk wi, m pa nan transbòde. Non, e ou m vin chèche. Men m konnen. M pa bezwen American Airlines. Chwa sa. Sa, oh, a machin sa w vini? Oh, e li m genyen bòdè. Men, machin sa w boule isi la. Fè efò men nou konnen. San w pa nan benyen ti granmoun, san w pa nan okipe ti granmoun, ou gen machin sa. Epi mwen m ap pase mizè. Non, m ap pwodui, m ap fè bèl mizik, so m ka woule yon bagay konsa. Bon, nou pa fè menm chwa, ou konprann sa m vle di w, men chak ap viv mòd de vi pa nou. Antouka, ou ka posede yon machin tou, so sa pral depan de liy ou pran. Avèk sa menm. So ann ale nou patnè. Antouka, desizyon an ou pran l, ou pran l nèt. Ah, mwen, ou wè w gen BM nan la, m pa di m gon, m pa, ou gon BMW la, m pa di m gon BMW lòt bò a tou non. Men m te gen BM mwen lòt bò a tou. Pa m nan pa W, men m gen BM mwen lòt bò a tou. Oh, pa w la pa W. M t ap vire lòt bò a tou wi Franco. Ou pa t konn bagay sa yo. M t ap vire lòt bò. Lòt bò a baz, m gen kay mwen. M gentan fè ti efò, m achte kay mwen. Pa tèlman nan bon zòn. Men. Men li rele m pa m. Dakò wi. Imajine w m vin dòmi la, dam nan di, You don't pay house, you don't pay ke se yo ke. Ah, m konn tout bagay bòdè. Lè fi tout moun isi ap travay pou yon sèl nèg, yon nèg ki rele Bill, rele Bill ki prezidan peyi a. Paske m tande tout moun, menm sè m nan m di men pou Bill l ap travay. Non, sa Bill la menn, so bò isit se 100%. Antouka, frè mwen, bagay yo. Oh, a bouton. Oh, ah. Se yon mòd de vi li ye menn. Ou ka posede l, but ou gen pou fè yon ti travay anplis. Nou pa gen menm karyè, ou konprann sa m vle di w la. Men antouka, fò m mennen w ale bòdè. So, m ap rele w nan telefòn, w a di kòman bagay yo ye, m swete tout bagay mache byen pou ou menn. On desizyon ret on desizyon, ou granmoun, e tout moun renmen kote yo byen. Alo Ga. Melou cheri. Kòman oh kijan si m sonje nimewo la. A kouzen menn sa w ap banm konsa. M pa rele w pou diskisyon cheri m jis rele w pou m di w mèsi pou tout sa w fè pou mwen. Paske jounen jodi a la si m nan lari se ou menm ki fè sa. Ou fè mari m kite m. E pa vre? Men se pa mal la w fè m nan pou m mete nan tèt mwen, men paske w fè m anpil byen tou fò m sonje sa. Melissa, ban m di w, de ki maryaj w ap pale m fè w pèdi an? Ki maryaj li ye? Non men ki maryaj ban m di w? Non, non, non. Ou pa ka se. Non, paske te gen plizyè nèg men. Aga di, m pa rele w pou m fè diskisyon avè w cheri, m te jis rele w pou m padone w pou tout sa w fè m, pou tout peche sa w te fè m yo, pou m te ka padone w. Apre sa, kijan sè m ye? Kijan Sayoun ye? Sayou trè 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 byen. Gras a Dye l ap travay, answit li gen ti rantre li, li gen tout afè l. Ok papa, ou pa bezwen okipe w pou Sayou. Tout bagay anfòm. Mèsi pou mwen paske w mande pou li. Tout bagay li anfòm. Sa m ap di w tou, m te jis rele pou m di m jwenn yon bon travay, Bondye padone m. Non travay la m ap touche 1000 dola meriken pa mwa. Oh, ou jwenn yon ti travay? Enben se byen. Se trè byen. Trè byento m ap vin dèyè Sayou pou nou ka viv. Bondye chanje lavi m. Sa m gen fò m pataje l ansanm avèk sè m, m p ap fè mal ankò. M pa vrèman gen tan kounye a pou m pale de sa paske non sèlman m nan yon solèy la answit m gen yon ti bagay m te bay rezoud pou mwen nan yon kay la m vin gade li n ap pale aprè. Pa fatige w pou sa yo dakò? Epi m byen kontan w jwenn ti travay menn degaje w aranje w epi pa pale m de bagay afè nèg ou tande menn paske m pa konn afè w menn so jere vi w menn vi pa w pa enterese m. Enben ok ga kòm m wè sou diskisyon an e babay n a pale yon lòt fwa. Waw! Janm wè Gadi pran magrap la, fòm ta sanwont anpil poum ta desann figim nan je poum ta dil kisam genyen. M ta pral mache di tout moun sa, sam pral fè? Nan sam ye la sèl Bondye ki ka di yon mo pou mwen. Oy, entigri! Yo ban m machin nan lakay ou a, men. E mwen k fè gaz ladan l, sa vle di. San gaz, ou pa woule san gaz, sa pa. Machin nan pa t gon gout gaz ladan l non, men. Fò w ta ban m 1500 peso gaz la, men. Bon, bon, m ap monte devan avèk bèk sa. Malèt sa, w ap tou kite l mwen, men. Malèt la? Ah, pa vin kòmanse mamote deban mwen la non, men. Men, on lòt nèg gen dwa pa wè l menm jan avè w wi men. Non men, epi ban m di w, bro, Biko, mèsi anpil wi baz. Mèsi anpil. Ah monchè, ou pa bezwen di m mèsi monchè. Sendomeng! Men mwen cheri. Isi, isi. Yo! Non men, an jwèt konsa, isi te manke m wi Biko, isi te manke m anpil. Nou gen bagay pou n pale men, nou gen bagay pou n pale, lòt bagay pou n pale. Monchè, Biko avan w pale nenpòt bagay, kòman m pral fè gen kontwòl Jeff? Monchè, m pa twò konn kot misye ye, men misye gen pou l pase nan otèl la. Sa vle di misye te di n ap vini, men w konnen nèg sa yo, yo, nèg sa yo pa nèg ki bagay non menn. Wè premye bagay la menn fò m gen kontwòl Jeff. E ou k te refere m nèg yo fò w fon jan ye menn. Dènye fwa misye vini an, misye di m li jwenn yon djòb, swa l t ap travay yon patwon. M di misye mennen m kote l ap travay la, ou konn nèg sa yo toujou sou kou. Misye pa mennen. Men kòm e ou k te refere m, m konnen lajan m nan m p ap pèdi l baz. Sa di fò w fon jan pou jere sa. Aprè sa m pa ka di w anyen. E tann pou m ta tann misye pase nan otèl la pou m pran nimewo l. Non mwen m ap jwenn Jeff kanmenm. M ap jwenn Jeff kanmenm paske Jeff trè remakab pou dimansyon l. Bon, on nèg konsa. Ou konnen misye se yon mini ga li ye. Lòt la li menm, lòt la yo bay pou kòk la, sa li menm m pa janm tande l, m pa janm wè l. Depi lè bagay Melissa la li te fè bri nan otèl la, m pa janm tande l. E Jeff ki te pase yon sèl fwa nan otèl la. Antouka, mwen Sendomeng, m ap jere sa, ou pa bezwen pè. Baz, antouka men, m wè w pa kite m mennen w lakay ou. Non, e m ap rete kay patnè m nan, ou konnen lakay la. Fò m fè. Enben sa, m pral a machin nan. Fò m fè netwayaj mwen. M pral a machin nan. Ou mèt al la, e kay yon zanmi m mwen ye la. Demen si m ap travèse lakay la. Lè m ap met malèt sa yo la la, m pral tcheke, m pral pran lari aprèmidi a. M pral nan tout baz kote yo vann fritay, manje. E zòn sa yo m ka jwenn Jeff avè kòk. Kote yo vann fritay, manje, pate. Bon, ou konn nèg ou yo, ou konn nèg ou yo kijan yo ye. Ahan, paske nèg sa yo yo pap ret grangou. Fò m lave ankò wi. Ay. M byen kontan m rantre bonè jodi a. Gadi. Sayou. Ah, antre non. Kòman w ye la? Kòman w ye Sayou? M anfòm. Kòman jounen an te ye? Pa mal. E pou ou? Mwen byen, mwen byen. Sa k pase? Ah, m pa t gen lekòl jodi a non. M te just pase nan travay la. Chita non Gadi. Oh. Oh, m tèlman fatige. Fò w ta fè yon bagay sa, franchman, m tèlman fatige. M kòmanse twò eklere. Wouyy, Gadi pitit. Ann pale. Oh, de kisa? Gadi, ou konnen kòmsi depi avanyè lè w te di m ou ta pral, ou te gon bagay pou di m nan, kite m pale wi. Non. Lè w te di m ou gon bagay pou di m nan, ou pa t gen te di m li. Non. Kouzen w lan te vin parèt. Non. So sa toumante m. Fòk ou di m li, ou konn sa. Ban m di w yon bagay, Sayou. Kiyès ou konnen k rele Melissa? Melissa? Kòman Melissa rele w la? Yeah, li rele mwen. Melissa rele w sa vrèman etone m. Yeah, li rele m kareman mande m pou m di oh. Melissa mande w pou mwen? Sa w di m la? Bon sa pou Melissa fin mande m pou mwen. Piga nou menm ki gen kèk pwoblèm Ayiti. Non, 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 m konn rezon an. Ban m ba w. Sa k pase? M vrèman etone. Melissa nan lari kounye a. Sa Sa w di m la? Moun Melissa ki Sendomeng, men Sendomeng sa. Yeah. Ou sonje m t ap pale w de kouzen m nan? Wi, m wè lè kouzen w nan te vin la, t ap pale ansanm avèk ou an. Enben, sa k pase, ou konnen enjenyè ou wè l te gen ki t ap kale kò l la, enjenyè a mete l deyò. Men poukisa enjenyè a ta mete l deyò menm? Paske l vin jwenn kouzen m nan nan kay la. Woy! Epi leswa ankò wi. Bagay enjenyè te ka pike kouzen m nan. Woy, sa di m la? Sa vle di Melissa k ap regle tout bon koze sa? Erezman. Talè, talè, talè. Enjenyè a vin jwenn Melissa avèk kouzen w nan. Woy! M poko janm sezi konsa. Donk, Kounye a la non sèlman kounye a enjenyè a mete l deyò, malerezman, l al kot yon zanmi li, yon moun pa mwen tou paske nou te nan lekòl ansanm, l al kay misye, lè l rive, madanm misye mete l deyò toujou, ap kouri dèyè l avèk kouto tout bagay. Sè m nan ki nan tout pwoblèm sa yo. Sa vle di aktyèlman l nan lari. Se sa k fè l rele m nan. Oh, li pa bon, sa pa bon, sa pa bon. Padone l, li sesi, li konnen. Non, gad, se sa w ap ka panse konsa non, paske ou konnen lè sa an bèl leson deja. So, fò n fè yon fason pou li gade li Fò n fè yon fason, kiyès? Mwen menm? Gade, konprann mwen. Gade, m konnen w toujou se yon moun, m konnen w toujou konprann moun. Gade, il s'agit que yon moun nan lari ap dòmi, Sendomeng gen ti gele, gen moun k ap vyole moun, Sendomeng, m konnen peyi sa danjere gade, l pa ka ret nan lari an. Wi, se sè, m pa gen pwoblèm, men pa mete l nan bagay konsa. M konprann sa w di an, Gade, ok, men sa n ap fè. Sa n ap fè? Kòman sa n ap fè? Gade, pa fè m sa. Ok, men sa m ap fè. Ou konnen m pral touche la. Kòb m ap touche a, m ap lwe yon chanm nan men w pou l te ka rete. Kiyès? Ah non, se pa sa yo. Non, Gadi, tanpri. Ah, Gadi, m ap pale avè w. Non, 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 oh. Gadi. Sa vle di w ap, w ap, w ap. Nan menm branch trip avè m li soti, wi. M konprann ke li te mete m deyò, li te fè m bagay ki mal. Men w panse ke m ap tande li nan lari, epi mwen menm m ap kè kal pou m ap byen viv. Gadi, si Melissa gen yon pwoblèm, mwen m ap tou fou wi, mwen m ap tou mouri. Kòman w panse kòmsi m pral surviv avèk manman m ki fou? Ou mèt tande tout bagay, manman m renmen tou lè de pitit li yo, sèl nou de a l gen, l pa gen plis non. Ban m di w yon bagay, m ka konprann se sè w, se nòmal. Men ban m di w, sa, e Melissa te pi gran pase w. Non sèlman li pi gran pase w, lè w vini w pa pale espanyòl, li pran w li mete w deyò. Ou imajine sa k te ka rive w? Sèvis m mande w la e pa pou Melissa m mande w li, m mande w li pou manman m. Sètadi, wi m ka konprann. Paske m sot nan menm branch li pa avè m. M pa sipoze gen menm kè ansanm avè l. Sa vle di apre tout sa l te fè w yo, ou chwazi mete nan M pa kyè, moun nan te ka pa t sou san l, m pa oblije menm moun avè l. Ok, ok, ou fin pale, m ap panse sou sa, dakò? M ap ba w repons. Se kiyès? Gadi Zizou. Oh, tann mwen, bon segond, bon segond. M bezwen w wi aprè sa. Non, non, m ap vini, m ap vini. Zizou! Ye man. Anfen. Kòman nou ye? Kòman bagay yo la man? Sa va nan Bondye menm, kòman nou ye? M pa anfòm menm. Ah, m tande aktyalite n ap fè w ankò. Ah, ki bò sa ankò? Sa k pase menm? Ou pou kont ou la menm? Yeah, m sèl la. Sa k pase? Monchè, m pa t ka pa vin kote w brother. Ou wè dènyeman, m te vin kote w, nou te vin, m te pale avè w. Monchè, m pa ka kite w nan erè a, m pa ka kite w ak pawòl la m te di w la menm. De ki pawòl? Konn Melissa menn, s on ti fanm depi lontan m renmen. Depi lè m nan inivèsite a menn, manzè m te toujou vle kase manzè bagay, ou konn bagay yo. Monchè, dènyeman manzè parèt sou mwen lakay la brother. Tou cho tou bouke, m te gon pwoblèm bagay li vle ret avè m nan kay la. Epi mwen menm m t ap pwofite pou m te tou kase bagay sa yo. Yo, manzè di m, fò l ban m yon misyon pou m ranpli brother. Manzè antre avè m nan chanm nan brother. Yo, sa l bliye l pa fè m baz. Tout pòz, bon, kon se de pòz ap ban m nan de pòz nan do lit. Yo, kounya manzè di m konsa brother. Non, mwen kapab. Kounya, manzè di m konsa brother, li gen ti sè l lan ki ap viv avè w. M pa t konn bagay konsa menm. Kounya, plan manzè se pou te fè w mete ti sè a deyò baz. Ah bon? Yeah, tout sa m te di w yo, lè m di w manzè gen nèg bò lakay mwen, manzè gen nèg nan inivèsite, monchè m pa t konn anyen de bagay sa yo brother. Se manzè ki te ban m misyon an menn. Eh, Sayou! M te pou m te fè bagay. Sayou! Wi la. Vin pale w non. Vin pale w. Wi la menn. Se ou ki gen yon kè, m pa konn ki kè ou genyen. So, ou konèt moun sa? Non. Ok. Misye rele Zuzu. Se misye wap di w madanm li te kouri avèk ti dam nan avèk kouto. Ti nèg ou tap pale m talè a. Kòman Melissa ye boo? Monchè. Kòman Melissa ye? Bon, Melissa, aktyèlman la m pa konn anyen de li. Bon, mwen menm, Melissa mete m nan pwoblèm. Li nan lari, m panse l nan lari tou. Si l pa gen yon lòt moun pran l. Se Melissa te vin lakay m yè, li te vin lakay mwen. Ban m fè yon ti pale avè w. M pa t vle esplike w anyen. Tout avan yè. M pral esplike w. Ou konn sa k pase? Melissa bay misye pawòl pou l vin pran m pou m mete w deyò la. Talè, talè, talè. Kòman sa? M pa konprann. Li di ke ou gen 2 mennaj. Yonn nan inivèsite w la, ou just m pa konnen an, yonn nan travay ou an. E li di m, bon, misye tèlman ban m pawòl. Si m byen konprann, se tout sa ou te anvi di m depi avan yè, w ap woule m, w ap vire m, ou pa t janm di m yo. Sa w di w konnen m. Non, m pa ka di m konnen w paske imajine. Ou pa ka di m konnen m a 100 pou 100. Gade m pa gen tan non. Ou wè Melissa sa w bezwen Gade lekòl mwen, m fokis bagay sa yo, m fokis sou lekòl mwen, m ap fè pil nòt. Ki bò m t ap gen tan pou m jere de mennaj sa yo? Antouka frè m, mèsi anpil. Talè, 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 ou poko, talè, talè. M poko janm sezi konsa non. Ou ka pale avè li, antouka. Mwen m pa gen anyen m ap di ankò paske ou di ke ou pral mete. Monchè gade jan m eksplike w la menm. Tout sa m t ap fè pa t volonte m bro. Se Melissa ki di m pou m fè pou m di sa yo, yeah, pou m pa la ta di, pou m ta di ta fache, pou m pa di mete w deyò nan kay la. Oh Jezi. Sa m fè l? Sa m fè l? Kòm mwen m viktim tou. Sa m fè l? M pa konn poukisa l rayi m konsa. Bon sa m fè Melissa ki fè l rayi m nan eta sa? An jan m ap pran jan m ap pran pitye pou Melissa la, Melissa ap voye w. Antouka, Zuzu nou pa prete non menm. Kòm m viktim tou, m te oblije Ou konnen w malonèt anpil tou? Non, bon, finalman. Ou konnen w malonèt anpil tou? A kisa? Non, Li menm. Se pa fòt mwen. Ou vrèman malonèt. Non, se yon misyon, se yon misyon ba l. Bon, e sa k fè m vin la. Men, talè, Gadi, si w te yon moun ki te emosyonèl, ou te ka pran m pou nenpòt bagay. Ou te ka choute m depi menm jou an. Rete jan w ye a, tande brother. Rete jan w ye a, saj brother. Pa gen pwoblèm frè m. M ale frè m. Bye bye. N ap pran yon lòt lè. Zuzu, fò n pale papa. Wi, n ap pale brother. Mare lo! Ah men ok zanmi m. Gadi, bon kisa m fè Melissa pou Melissa rayi m nan eta sa? Hein? Kisa m fè Melissa? Hein? Melissa m se ti sè Melissa. Gade m annik tande l nan pwoblèm la tout branch trip mwen m santi m ap tranble m santi kòmsi fòk li pa ta nan pwoblèm nan kounya pou Melissa ooh! Se kounya m vin wè tou. Èske w konnen mennaj ou pa janm wè lè w Ayiti a genlè se Melissa ki dèyè sa? Paske ou pa pale a mennaj ou, ou pa pale avèk manman w, ou pa konn ki. Gadi. Melissa tout dèyè sa wi. Gadi. Chet menn, sa m ta fè la, sa m ta fè la, Melissa gen pwoblèm. Yon sèl moun m konnen ki te ka delivre m nan sa m ye la, m te manje yon 200 dola misye. Ki pawòl m ta ba li m ta rive sou li pou l kwè m? M pral rele misye, m pap rele l sou WhatsApp non paske m te bloke l, m ap rele l sou Messenger pou m ka pale ansanm avè l. Bonswa cheri, kijan w ye? Ah ou konnen bebe m la. Bon, apa m fin voye kòb la ba ou ou bloke m, ou rele m sou Facebook, m pa ka konprann sa k ap pase an. Ah e pa mwen ki te bloke w sou telefòn mwen cheri, se mari m nan, ou konnen w ap plede rele m ta sou telefòn nan, mari m nan wè m ap pale ansanm avè w li bloke w. Ah ok cheri, non ou te ou te sipoze di m sa. Ah bebe ou konn kijan nèg sa ye cheri. M pa panse w te ka fè yon bagay konsa. Paske ou bloke m fin voye kòb ba ou epi ou bloke m konsa. Non ou konnen m pa tap janm fè yon bagay konsa ou wè se poutèt sa m ekri m rele w sou messenger pito. An ou sendomeng la? Ah ou konnen nèg sa pa vle kite m mache menm cheri. E kijan nap fè wè? Voye ubikasyon ban mwen, voye adrès lan ban mwen. Map jere w kounya pou nou ka jere sa cheri. Ah ma chère, bon ou konnen bagay yo, si mari w vin isi nan peyi an sèke gen anpil bagay nou gen pou n fè. Paske pa bliye ke m sonje w anpil. Fòk nou ansanm aswè a. Jis voye l ban mwen. Epi gen bagay ki pral tonbe. Kay yon kouzin misye m la paske konnen misye pa vle m soti menm. Sèl kay fanmi l li vle pou m ale, m pa konn kijan nan ta fè la. Bon si m ta si m ta fè w vin dèyè m la se annik parèt ou tou pran m ou tou al avè m pa kanpe devan kay la paske misye ja tèlman jalou anfen. Wè menm fanmi pa m li pa vle m tèlman alèz avè l sèl fanmi pa l. Ah cheri ou konnen m toujou renmen w pa panse bagay sa. Ebyen ok, m ap pral voye direksyon an pou ou pou w vin dèyè m. W ap fè sa kounya? Ebyen ok bby, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Wi fuck! Melissa bon sou sa. Men Loulou, jodi an manman, apre 4 vwayaj, 4 vwayaj m pa wè w, m depanse lajan m, m pa janm ka jwenn ou. Bon jodi an. Ou pral peye m tout sa m fè, tout sa w fè. Sa k enpòtan, ou gentan voye obligasyon w ban mwen, monchè. M al chèche w la epi bon pou fè pou peye m tout sa, tout sa w te fè. Ayayayayay. Nou nan batay men loulou. Nou nan batay. Non, bèl, ou konnen m pa ta ka pa jwenn ou. Antre cheri. Ou lakay ou wè. Waw bebe. Sa k pase chouchou? La vrèman bèl cheri. Ou renmen l? Oh anpil cheri. Ou konn ma ou gen gou cheri. Ah ou konn sa. M pap desann nan move otèl. Ah bebe genlè map kite map tou kite tout rad Non kite yo nan mawozo an chouchou. Non non. Ah pa fè sa non. Ah cheri nou pral fè shopping baby. Ok ok cheri. Nou pral fè shopping. Dakò mon amour. Ah ben ok bebe. N al enjoy nou epi. Dakò cheri. Dakò chouchou. N ap sèvi ak paw la. N ap sèvi ak paw la. Antouka m ap di w sa. Nou pral nou pral shopping. Ou chanje 200 dola ameriken sèlman. Kòb pa m nan tou chanje. Wi, paw la tou chanje, n ap itilize paw la. Non pa m pa ah! Gade lè misye avè m. Oh, misye genlè fou li menm. Ou toujou gon foli ou pòz entèlijan. Non monchè m pa pran sa nan men w monchè. Ou pa ka chanje 200 dola ameriken sèlman nan kòb pa w. Anben e Duarte m pral achte avè w la. Ou genlè pa wè non shop m pral achte ansanm avè w. E Duarte nou pral achte. Ou mal konprann. Lè 200 dola m nan fini w ap prete m nan pa w la. Non baz, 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 m pa nan radòt sa baz. W ap chanje, mwen menm kòb pa m nan an peso, w ap chanje kòb. Dayè twòp pale anpil m pral pipi menn, tann mwen la, tann mwen la menn. M pral pipi tou monchè. Non monchè, kote kote w pral pipi an menn, gad abiman w menn, ou tankou moun ki ret a moun ou pral pipi anndan, ou menn gwo moun, tann mwen la frè pa m. Men Jeff li ye se li ki ret a matant mwen di m sanblan pou mwen. Anben yo poze w la m pral pipi ret la tann mwen. E ou k ret a matant mwen? Ah yo kounya tout moun gen kòb nan mouda yo pa gen ret a moun. Si w wè se m fè w dòmi deyò aswè a. Bon, tann mwen la. Ti chofè sa man kote yo sòti yo menm? A tout kout volan pou mwen menm lèm pran machin matant mwen se kò hup hop m bay. Eh nèg sa pap fin pipi li menm. wè nan Sendomeng. Cheri, men non. Talè, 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 talè. A bebe, l ap fin ta, mwen konnen l ap fin ta, m ap fin pale, fò m fin voye moun nan ale. M prale, m prale cheri, pran mwen souf mwen. Talè m ap fè sa. Mwen m panse w pa t ap fin pipi a mwen menm. M panse w pa t ap fin pipi a wi. Ok, gen pwoblèm. Nou prale. Talè, talè, pa gade, pa gade. Poukisa? Pa annik vire non. On nèg, on nèg, on nèg. W ap wè yon bèl machin wouj. Pa twò vire. Misye a, misye gon moun fou avè l, misye genlè pral vini moun fou, ou ka gen chans. Woy, ou gade twò fò. Pa gade, pa gade monchè. Pa gade. Pa gade, pa gade. Vini monchè. M ba l fri, m ba l. W ap fè nèg la sispèk nou monchè. W ap fè nèg la. Sa va Melissa?